Woy Bondye papa men m tap saj Linda gate sanm Linda gate sanm Linda pitit al gad nan miwa al gad nan miwa gad bò djòl ou wap wè bò djòl ou bòkyere bò djòl ou gon bòkyè Linda fò pridan wi lè wap pale. Linda mon amour, epa w timid cheri, ou vin la se vini, vin chita sou kabann nan non, pa bezwen timid non cheri, se lakay mari w ye la wi. An e sa w vle, epi sou lè sa m pap chita non. Lakay mwen m prale la m pap rete. Woy Linda pa vin fè m fache la non, pa vin fè m nève la non. Wè la, ban m di w, wè la, m pap pran sa nan men w non Linda. Ou gen panse w pral lakay ou jan w vini an la. Enben m pap beni w mwen menm. Enben m pap beni w. Enben Dodo sa m ye? M di w m pa fè anyen, lakay mwen m prale, kounye a w ap vin pale ban mwen, w ap vin chante kantik. Continue. Pa fè m bagay konsa avè m pa prale san m pa beni an. Enben Bondye w ye Dodo w ap beni m nan, e Bondye wi m konnen k konn beni moun. Woy Bondye papa men m tap saj Linda gate sanm Linda gate sanm Linda pitit al gad nan miwa al gad nan miwa gad bò djòl ou wap wè bò djòl ou bòkyere bò djòl ou gon bòkyè Linda fò pridan wi lè wap pale. Linda ou ka pale bò djòl ou chire wi. Ou ka pale djòl ou chire la wi Linda. Mwen gon bòkè la. Bò djòl ou Linda li pisan wi. Dodo sa wap di konsa Dodo? Bon epa mennaj ou m ye Dodo pou wap dim pawòl sa m pa renmen sa Dodo ah wap fèm fache wi Dodo. Wouch Linda wouch ay fache non pitit tonnè esa map tann wi. E sa map, e fache m bezwen fache la, m ka di w koze. Pou fache pou di m koze, pou m met koze nan bòl ou tou wi Linda. Atò pou gen kè pou vin la, anndan bout chanm kay mwen an. Kounya pou di m ou pap kraze. Bon e kraze a m bezwen Linda. E kraze ak pa m wi. Linda, tonnè boule m ka sèmante. Linda ou pa prale la si w pa kraze non. Jesus is Dodo map di w sa e map tounen di w sa ankò. Mwen pa fè anyen la. Mwen brale lakay mwen jan m te vini an. Wi Linda, m te panse anba bò sèlman wi ki te on ti jan pa kòdyòm. Oh oh! E pa bouch ou on ti jan bay tou. Ou mèt pale wi Linda, m vire tèt mwen, m vire tèt mwen. Dodo, epa w pa konn fanm Dodo. Bon se te konn fanm wi. Gade ti mawozo. Wouch Linda pitit, 10 sou 10. 10 sou 10 ou byen di sa w di a wi. Se nòmal pou di m pa konn fanm. Paske m ta chwazi yon mòd moun tankou w. Ou menm Linda vye bagay tankou w rès ma, lalwèt tonbe. Vye bagay. Wouch Linda. Franchman si se nan egzamen w ale la ou bon wi. Ou ta fè 1000 sou 100 wi. Oh! Kèk gwosè bagay ou di pitit. Gade figi Dodo mesye. Dodo pa konnen lè yon moun vin kote w li di w li pa fè anyen. Se karès pou ba li. Oh Dodo, gade. Woy men Linda ap mande m karès. Men Linda ap mande m karès. Woy! Linda rele machann karès non Linda. Rele machann karès non. Se karès m ap vann. Ou wè m yon kivèt sou tèt mwen. M ap rele men machann karès, karès pou vann. Oh! Linda, retire kò sou mwen tande afè karès ou a. Mwen kote w ap mennen la Linda m pa t bezwen non. M pa t bezwen non Linda. Sa m te fè w? Mwen m di w sa, m s on moun ki pa mal pou bwè kleren. Depi m bwè ti kleren tèt mwen vire. E sa fè m wè avan m al tonbe. Mwen menm, Linda, sa m te fè w? Ou gen bon sans, tèlman w gen bon sans ke sa, ou konn bwose dan w. Monchè Linda, retire kò sou mwen tande. Bon, olye m ta al pran w, m pa ta jwenn fanm, m ta pito pran ti pipich mwen, m al foure l nan tou foumi wi Linda. Kounya m vin la, m te byen anvi foubi a. Ou tèlman pa konn fanm, ou pa menm konnen fanm toujou renmen fè kapris, li mèt bezwen bagay la, l ap pran pòz li pa bezwen l, se ou pou ki karese l, pou fè l fè bagay la. Kounya la, ou tonbe joure m, ou pa ban m foubi a. E mwen menm m pa bezwen foubi avè w ankò. Olye m ta foubi avè w, m ta pito al jwenn Jan Wobè, m fè Jan Wobè netwaye m byen netwaye. Mwen menm m pa bezwen w ankò. M ka sèmante sou mò manman m, m pa bezwen w ankò Dodo. Gad Linda pran nan prank lan mesye. Linda, blag m ta fè wi Linda, mwen menm. Kote m t ap pran tan m pou m di w tout bagay sa yo. Jan w konnen m renmen w sa cheri, mwen menm Linda. Mwen menm, ou konnen m s on moun ki frekan? Konnen m ah Linda ou derespekte m, ou pa fè m konfyans. Linda ou konnen m frekan Linda. Mwen menm ki t ap pran tan m pou m di w bagay sa yo Linda. Jan m renmen w sa Linda. Oh Linda, petèt ou gen dwa e kleren an tou paske kleren an konn fè bouch mwen m pa gen kontwòl bouch mwen. Si se pa prank m prank ou, swa e kleren an k fè m sa. Ou wè la, mwen, e pa fòt mwen. E de bagay. Swa se prank m prank ou Linda oubyen kliyan k fè m sa. E pa mwen, sa m pa konn. Mwen menm Linda, oh! Dodo, se yon erè m te fè, m t al renmen avè w. Se yon erè, m pa bezwen w ankò. M pa bezwen w ankò. Ou pa bezwen ap chante kantik ap vin poz ap bay may. M pa bezwen w ankò. Wi, Linda mon amour, m te gentan pase sans fwa wi bebe. He shock you! Woy, Andrea, men m voye je m nan fant dèyè Andrea. M wè avyon k ap ateri wi. Ala fon sa fon. Ala fon sa fon. Woy! Bonswa Dodo, kòman w ye? Bonswa mesye dam. Ah Dodo, jan m vin pale avè w dousman an la pa vin gate san m la pitit. Bon, m konn tande yo di nèg a bab pa konn lèd. Genlè ou menm ki senbòl la. Ah non cheri, ou kòmanse gate san m la cheri. Konn a kiyès w ap pale la? La se avèk Andrea w ap pale la. Konn a kiyès w ap pale, ou kòmanse gate san m. Wè la m vini pou m pale avè w dousman, pa fè m kòmanse joure w la, fè m desann kilòt mwen sou ou la. Woy! Desann kilòt ou non. Desann kilòt ou non André. M tande André a, m pa t konn kilòt rele André a non. Mwen André m te konnen. Depi lontan e André m te konnen yo konn ap rele w. Kilòt rele André a sa? Ou gen foli masisi. Ki bagay sa? André ou sanble yon zo. An, e moun chèch tankou yo k fè masisi a? Bon kounya la, sa w ka kenbe la ou menm? Hey! Ah non pitit ou fenk franchi yon move wout la mwen menm se fi m ye m ne tou fi jan w wè tout lòt medam yo gen 2 tranch e zoranj lan e konsa tou m gen 2 tranch zoranj lan nan fwon mwen tou mwen menm. Woy men André fi! Men André fi! André, woy, depi lè w antre nan bagay sa André, ou pa ka kenbe yon dyare non. Ou pa ka kenbe yon bout twalèt non André. Depi lè w antre nan bagay sa, depi dyare a kenbe w la André, se tou lake l. Woy! Woy! André, ou ka kenbe dyare? Ann ale, de vi m ba ou. André, ou pa ka antre nan lanmè non, André. Ou pa ka benyen nan pisin non, André. Se nan kivèt dlo ou oblije benyen depi lè w antre nan bagay masisi sa. Ah non pitit, lè w kòmanse depase lè bòn. Sa a vre, m pa ka kenbe l nan men m, m pa ka sipòte l pitit. Ah! Mwen menm André a. Mwen menm, tou limen, gran kreyè. Hey! Ay Bondye papa men tou limen wi. Sa gen la balèn, sa gen la anpoul, sa gen la flach, e ou k tou limen an? Woy! Sa gen solèy, lalin oubyen etwal m pa konnen non di m non. Ban m di w byen Andrea, wè nan bagay ou ye a, wè nan bagay sa w ap fè a, Mòd moun sa yo, bò kwis yo pa janm pa santi pwason, vant bouda yo pa janm pa gen sant dren, sant anba vant machin, sant kannal, sant kote yo jete fatra, sant kote yo boule fatra, sant poubèl. Wè li Andrea, wè w ap pale la, m santi s on bagay k ap bat mwen nan lestomak mwen, s on bagay k ap bat mwen anba nen m. Wè li Andrea, fò m di w byen, sant sa w gen sou ou a s on sant ki trè fò. Wè sant sa, se li k fè Ariel pa vle ale. Men m ap mouri, men m pral mouri. Woy tonnè, men m pral mouri. An Dodo t ap vin pale la, w pa t ka di m sa pou m te konnen pou m te met kach nen. Ou pa t ka di m sa pou m te konnen pou m te met kach nen. Pou m te fè on kach nen an fè pou mwen. Men bòs Masèl la, bòs Masèl te ka soude on kach nen an fè pou mwen, Dodo. E pou te di m sa, menm si m konnen l t ap cho nan figi m vre, l te ka boule m, men m ta mete l kanmenm, m ta miyò. Oh, oh, sa l ye la? Dodo, ou menm w ap di m santi kri a wi. Mwen menm w ap di m santi kri a. Ou wè mwen menm, bèl fanm tankou m, bèl limena tankou m ka santi kri. She what? Woy, Andrea! Men m voye je m nan fant dèyè Andrea. M wè avyon k ap ateri wi. Ala fon sa fon. Ala fon sa fon. Woy! Dodo, ou konn sa k fè m pa joure w? M t ap di w koze nan gou Jezi. Men m pa joure w se paske m renmen w. M damou w. Se sa k fè m pa joure w. Franchman, lanmou sa mennen m ale. Si m pa t renmen w, m t ap di w koze nan gou Jezi la. Kiyès ou renmen an? Kiyès ou fout renmen an? E mwen Eskali a? Eskali k ka renmen avè w? Eskali k konn travèse w? Eskali k konn vole w lannuit? Ki konn ap ranje pye w? Mwen menm, kote m pase pou renmen m nan? An Dodo, konsa w te ye la? Franchman, m regrèt. Epi Ti Maken mande m kòb la wi, m pa ba li l, m kite kòb la pou ou. Franchman, si m konnen m bay Ti Maken kòb sa m kite pou ou a. Wouch Andrea, mwen ou konn sa m renmen nan ou? Ou s on moun ou konn lè moun ap fè blag avè w. M panse w t ap fache wi cheri. Ebyen ann al non bebe, vin al bay mari w kòb la. He shock you! Enben Dodo, ban m di w, m pral ret lakay ou, n ap plase, chak jou m ap fè manje pou ou. Ou dakò cheri? Linda, nan mwen m t al manje Linda. Nan mwen m t al manje, enben Linda m te ka manje nan men fanm Gonayiv tou. Nou tande Babilòn! Dodo, kòman w ye la cheri, ou anfòm? M la wi chen. Kòman chen an Dodo? Dat w ap koze avè m, m vini kote w la jodi a Dodo pou m reponn ou renmen, m te gentan al lakay ou, se moun lakay ou di m ap wè w bò lari a la, m vini, se reponn m vin reponn ou renmen wi cheri. Oh, gad Linda avè m mesye, gad Linda avè m. Wi Linda, sa w tande a e sa menm. Sa w tande a e sa, m genyen nan bòlèt la, m fè 150 000 dola. Se sa l ye menm. Oh Dodo, jan w pran m konsa, sa vle di pou kòb ou m vin pale avè w? Sa vle di pou kòb ou Dodo? M te konnen w te genyen nan bòlèt, sa m konn de afè kòb ou. Ah Dodo, ou frekan, m pa t panse sa pou ou non. Linda, ou di se pa pou kòb mwen ou vin pale avè m? Ou di se pa pou kòb mwen? Enben pa gen pwoblèm Linda. Dayè m te gentan pa t menm bezwen renmen avè w ankò pou vin kote m. Enben oke Linda, nou renmen. Ou e vre cheri? Oke, mèsi anpil bebe. En, ban m di w. Sa w gentan pral di m la Linda? Kisa w gentan pral di m nan? Se pa anyen non cheri, kòm ou di m ou fè yon ti kòb nan bòlèt la, m te gen yon ti pwoblèm, m te bezwen yon ti kòb nan men w. Se pa anpil kòb non Dodo. Woy, pawòl la pale. An, Linda. An, e aksyon sa? Depi sou jan m wè w vini an vre, m gentan konnen Linda p ap vini pou l vin di m sa la konsa. Li pa senp, li pa senp. Enben oke Linda, konbyen kòb ou bezwen Linda? E pa kòb non Dodo, on pay monnen wi Dodo. On 30 000 dola wi m bezwen an. Woy! Men Linda di m li erityè nan boul bòlèt grann mwen ban m nan. Linda vin dèyè pa l. Grann mwen e grann ou l ye tou Linda. Di m non si e grann ou l ye pou di m se eritye w ye, ou vin dèyè pa w. An Linda w vin la w vin mande m renmen. Epi w ka vòlè kòb mwen an. Epi w ka kidnape m Linda. An Linda e konsa w te gang la? E konsa w te vòlè? Woy! Woy! M pa t janm panse si fanm Kwadèboukè vòlè konsa. Woy! Linda, enben kidnape m non. Kidnape m non Linda. Pran m non. Pran m non, kidnape m non. Pran m. Pran kòb la epi mande fanmi m kòb ankò. Oh oh, sa l ye la Dodo? Ki bagay w ap fè la? Epa w ap fè bri? Si w fè moun tande. Bon Dodo, s on bagay m di w, se renmen m ap renmen avè w. Fò w ka ban m kòb. Se renmen m ap renmen avè w. Dodo, sèl kraze m poko ap ka kraze paske tout tan m pa marye m p ap ka kraze, se moun legliz m ye. An Linda, tout tan w t ap pale kouyèdèk sa yo la, kraze pa t ladan l. Tout tan w t ap mande pil kòb sa la, kraze pa ladan l. Woy! Linda, menm si m t ap ba w 50 kraze, Linda, w pa merite kòb sa non. Menm 50 kraze w, Linda pa merite kòb sa non. Kounya la m ta lage tout kòb sa ba ou. Enben vòlè m ye. Anmwey! Men Linda di m vòlè. Men Linda di m gang. Woy! Linda fò m ta yon gang wi, m ta ba w kòb sa pou granmesi konsa la. Fò m ta yon gang wi. Woy! Nan bòlèt wi m redi fè kòb la Linda. Enben oke Dodo, ban m poze w yon ti kesyon Dodo. Dodo, èske grann ou ap toujou pote boul bòlèt ba ou nan dòmi? Wi l ap pote wi, sa k genyen? Sa w t ap di? Sa k gen ankò? Enben Dodo, ban m di w, m pral ret lakay ou, n ap plase, chak jou m ap fè manje pou ou. Ou dakò cheri? Woy, men Linda di m pa konn gou bouch mwen. Linda di m m pa konn fè bon manje ban mwen pou m konn gou bouch mwen. Woy, Linda, nan mwen m t al manje Linda. Nan mwen m t al manje. Enben Linda m te ka manje nan men fanm Gonayiv tou. M te ka manje nan men fanm Gonayiv tou Linda. Dodo ou frekan wi Dodo, m pa t panse sa pou ou non, ou fè m wont. Enben oke Linda, pa gen pwoblèm. Ban m pale avè w Linda. Ban m ba w ti konsèy k ap bon pou ou. Linda w ap tande m? Linda, ou s on jèn fi. Ou konnen fò w kòmanse bwose dan w Linda. Fò w kòmanse bwose dan w wi. Linda lè w pral pale a moun fò w bwose dan w wi Linda. Movèz alèn ou an kòmanse twòp wi. Moun ou pa renmn Linda w chita bò kote m nan lè w ap pale w deranje m. W ap pale la Linda m santi m prèske toufe. M santi se tonbe m pral tonbe. Oh Linda, oh jèn fi w ye, jèn fanm pa jèn chyèn. E shock you! Bon atò ou menm la jan m wè w la la on manman k fè w la? Jan m wè w la la on manman k fè w la? Si s on manman k fè w, manman sa se kòmsi m ta di w s on raje wi k anndan l, s on forè wi k anndan l. Pou kalte bèt sa m wè k sot anndan sa la? Pou kalte bèt sa m wè la k devan m nan la? Yo tande Babilòn. Kòman w ye la pitit gason? Ou anfòm? Hey granmoun, ou soumoun anpil wi. Wè w vini lè w chita bò kote m nan, m pa di w anyen. Men kounya la w vin di m pitit gason, kòman m fè pitit gason nan? Wè retire djòl ou sou mwen tande granmoun. M pa nan derespektan avè w tande. Soumoun. Oh, konsa pou yon timoun ye? Ou wè m parèt, m salye w. M panse se yon kontantman pou ta reponn mwen. Kounya nan laj m rive la, pou m salye w, se derespekte w ap derespekte mwen. Granmoun tanpri wi. Granmoun tanpri wi. E pa granmoun lèd tankou yo non ki salye moun non. E pa granmoun, depi sou jan w ye a la granmoun, lougawou ye wi. M konnen w wi. Oh oh, san doute ou k madan Ti Andre a. Lougawou ye wi. An m panse m pa konnen w, gade gade. Gad figi granmoun nan, gad kòman w granmoun lèd. E bay pou yo ta mete nan kaj wi, pou moun ap vin gade pou kòb wi. Oh, paske w pa nan gwo peyi wi granmoun. Franchman, gad gad kòman w granmoun lèd. Bon tankou ou menm, a kiyès ou leve? Ou pa gen paran, sa k fanmi w, sa k ras ou? Woy, granmoun nan di m san fanmi. Granmoun nan di m pa gen fanmi. Men granmoun nan di m pa gen moun, pa gen paran. Woy! Monchè, m bon sant pwason la. Talè m pa t pran sant pwason sa non. Granmoun ou santi pwason wi, sant pwason pouri m pran la. Woy! Gade granmoun nan gen sant aransò. Oh, granmoun ou pa gen pitit, yo pa pran swen w. Pitit ou mechan. Oh! Ah non pitit, ou wè la, ou kòmanse franchi gwo wout la wi. Fò w fè respè w wi, m panse ou ta sipoze poze w wi. Woy! Granmoun vin fè m poze non. Fè m poze. Ou pa fè m poze. Mwen m ap di w koze, e kawo pou di koze ansanm avè m wi. Kawo pou di koze ansanm avè m wi. Kòm ou di deja m pa gen paran. M pa gen pwoblèm non. Ou pa gen moun ou ka al pot plent pou mwen non. E kanpe pou di koze avè m, sa w ka fè? Sa w ka, ou ka bat mwen? Ou gen moun ou ka pot plent pou mwen? Se pwoblèm nan sa wi. Lè mesye yo ale yo gwòs fanm nan, yo lage l konsa yo pa okipe pitit. Nan gade, gade yon bagay tankou yo fè lage nan lari a pou bay moun pwoblèm. Sa son wont pou lanati. Oh, granmoun, anba bwa w pa bon epi bouch ou bay tou. Wo, granmoun ou gon movèz alèn ki fò wi. Movèz alèn nan fò sou ou wi. On pwoblèm wi granmoun. Ou ka fè machin fè aksidan nan lari a la wi. Ou mèt pale kounya. Depi w wè m vire tèt mwen la, m pap pran sant non. Ou mèt pale. Oh, granmoun m ap ba w konsèy. Ou ka vin yon ewo nan peyi a. E, sa w panse? Si w ka fè Ariel ale, paske e sèl ou menm wi mwen k ka fè Ariel ale la. E sèl ou menm wi k ka fè Ariel ale. A sant kò w, a sant bouch ou la ou ka fè Ariel ale on moman wi granmoun. On moman la ou ka voye Ariel ale wi. On moman wi. Sa w tande a la tout peyi ap bezwen w menm si y ap fè on kay pou ou apa, pou w pa touye moun, wè sa m di w la pou w pa polye lè a, y ap fè on kote pou ou sou on mòn, pou rete pou kont ou. Men on moman la ou ka fè Ariel ale. Enben oke gason m nan. Woy! M di w retire mo sa nan djòl ou afè gason nan. Kiyès ki gason nan? Pitit ou m ye? Pitit ou m ye? Bon, atò ou menm la, jan m wè w la la, on manman k fè w la? Jan m wè w la la, on manman k fè w la? Si s on manman k fè w, manman sa, se yon m ta di w, s on raje wi k anndan l, s on forè wi k anndan l. Pou kalte bèt sa m wè k sot anndan sa la a? Pou kalte bèt sa m wè la k devan m nan la a? Kalte bèt sa la a, pou l sot anndan on manman. Manman sa s on gwo forè wi k anndan l. Se yon forè kote gen tout vye bèt, tout vye bèt fewòs wi k anndan l. Atò la m pa bezwen wè pitit ou fè yo. M pa bezwen wè zagribay ou fè yo. Ah ah! Jan w ye a la, si w fè pitit la, e pa bouden m y ap sanble? Pitit ou yo a bouden m wi y ap sanble. Anndan vin bouden m wi lè bout bagay yo ap soti. Se avè l wi l ap sanble. Enben oke, mèsi. A pa ou menm ki rele Dodo a? Dakò wi, mèsi anpil. Ou derespekte m, e pa vre? Enben, 3 jou m ba ou. Woy, granmoun ou fon erè. Granmoun ou fon erè, granmoun. Lè w ap manje tòg, ou pa konn di l sa non, granmoun. Depi w ap manje tòg lè w di l sa, ou mouri wi. Granmoun ou pral pran bwa la wi. Ou pral tou mouri la wi. Ou mèt tou panse a zonbi w ki pral di pitit ou yo kilè pou yo fè antèman w wi. Oh, oh, ou mèt tou panse a zonbi w ki pral di kilè pou yo antere w wi. Yeah. Nou tande Babilòn. Nan peyi a. Anhan. Bal frape yo. Ou kwè yo konn sa sa vle di vre? Sou Facebook chaje ti bèt, sou Instagram chaje ti bèt, sou. Ariel, retire w sou mwen tande. Retire w sou mwen tande. Retire w sou mwen tankou chen avèk de pye devan. Gade, Ariel, m ka fout ou yon grenn zoklo m fò pou s on ti bout kaka tou vèt wi. Bonjou prezidan Ariel, kòman w ye? Monchè, e pa pou dat m te bezwen vin kote w la, mò resi aksepte. Mèsi anpil wi. Bonjou mon frè, mwen kontan paske ou vini la, e mwen aksepte ou tou. Men mwen poko konnen ki bi reyinyon sa ke w te mande m nan, se poukisa, e m swete ke ou pale ansanm avèk mwen e nou fè yon bon deba. Eskize m wi prezidan Ariel, m wè w gen de fwon, sa k pase menm? Monchè, pa vin antre nan vi prive m non. Ou byen wè se chòv m chòv. Ou pa ka di w pa wè se chòv m chòv. Kounye a w ap vin di m wè m gen de fwon. Monchè, ou vin kote m, pale m de ou, di m kòman w rele epi pou n kòmanse pale. Epi apre sa pou w al lakay ou. Oh! Mon Ariou, Ariel de moi. Ariel chéri, Ariou de moi. M pa t dwe manke w dega granm bonè sa vre non men. Li twò bonè. Yo, m se Dodo men, ban m di w. Wè la, m vin la, se pou m ka poze w kèk ti kesyon men. Paske, jan peyi a ye a la, moun yo ap mande pou ale, mwen pa vle ale, m pa konn sa k pase. Sa fè m oblije vin kote w la la, mwen fè figi w di w pa vle ale. Kèt, eskize m, e pa figi di non. Ou fè figi w pa moun men, ou pa vle ale, m anvi konnen. Pi gwo pwoblèm Ayiti genyen, se paske nou menm Ayisyen, nou enbesil anpil. N ap mande pou Ariel Henry ale, men nou pa fyè de Ariel Henry. Se premye fwa nou gen yon premye minis ki prezidan e ki wa an menm tan. Nou ta dwe fyè. Se premye fwa nou gen yon premye minis ki gen tout pouvwa yo nan men l, tankou pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè avèk pouvwa egzekitif. Men nou pa fyè de Ariel Henry. Nou menm Ayisyen, nou enbesil e n ap toujou enbesil. Oh shit! Gad yon diskou Ariel bay. Yo, Ariel bout bagay jwè, 10 sou 10 wi menn. Men la a, m pral kòmanse manke w dega wi. Dega m pral manke w la wi jwè, prepare w wi tchou. Nou menm Ayisyen, kilè n ap sispann kite enbesil? Nou gen yon pakèt lekòl la ki pa fonksyone byen. Boule yo pou gouvènman an rebati lòt. Nou gen yon pakèt lopital la ki pa fonksyone byen. Nou mèt boule yo. Aprè sa, gouvènman ap rebati lòt. Tout sa nou genyen ki p ap byen mache tankou makèt yo, tout bagay mache yo, boule yo. Lè nou boule yo, gouvènman an pral rekonstwi yo ba nou. Si yo la toujou, nou p ap rekonstwi. Men si nou boule yo, m ap rekonstwi ba nou. Mache boule yo. Nou pa janm pran tan nou pou nou santi gen twòp Ayisyen k ap viv. Yeah. On ti tè konsa pou nou gen tout Ayisyen sa ladan l. Continue. Fò nou kòmanse tiye kèk Ayisyen. Nou ka wè moun nan la nou tiye l. Lè sa li bon pou peyi a. Pa kite moun ap viv, se bon, gouvènman ap renmen sa. Lè konsa gouvènman ap kouwone w, l ap ba w lajan. L ap ba w zam kenbe nan men w tou pou ede w tiye kèk grenn moun pou n ka fè peyi a pi ba, ou konprann. Langèt! Ariel ou gen kè w ap pale kaka sa yo la menn? Ou gen kè w ap pale tenten sa yo la? Sa w ap mande pou moun fè la bòs? Hein? Pou nou kraze peyi a nèt? Hein? Ou fè figi w di, figi mason, figi beton. Hein? Gade figi misye menn, misye sanble avèk aransò menn. Gade, yo, wè m pral di w koze nan gou Jezi la wi jwe. Mwen ap pale anpil, mwen menm pa gen anyen ki ka fè m kite tèt peyi a. Mwen chèf, mwen chèf pou tout tan. Lè m mouri, lè sa n a pran pouvwa sa a. M wè nou te fè prezidan Vilbrun Guillaume Sam yon bagay an 1915, nou te antre al pran l kote l te ye, nou asasinen l. Si n kapab wi pou n fè m sa, pou m wè si nou gen pouvwa vre. E lontan pèp ayisyen te gen pouvwa. Kounye a se Ariel Henry ki gen pouvwa. Epi si w ranse la, menm ou menm bay zam tou wi, m pou al tiye moun. Wouch Ariel sa w ouvè djòl ou di la? Sa w ouvè djòl ou di la? Masisi sal, trip blende, anndan aransò, anndan trip poul. Gade, w ap mache la dèyè w blayi tankou trip poul wi. W ap mache la dèyè w blayi tankou trip poul wi. Si moun pa veye yo ka panse e fanm ou ye wi. Se pa de fon w gen nan mouda tèt ou a. Se pa chòv sa la. Yo ka panse e fanm ou ye wi. Bouda w blayi wi Ariel. Gade figi Ariel. Gade figi Ariel. Ariel retire w sou mwen tande. Retire w sou mwen tande. Retire w sou mwen tankou chen avèk de pye devan. Gade, Ariel, m ka fout ou yon grenn zoklo m fò pou s on ti bout kaka tou vèt wi. Ariel, mwen m ka moutre w kiyès m ye wi. Dodo wi yo di w la la. Tande w tande nonm ou pa konnen m. Woy! Di m byen non, ou fin sal kò w kounya? Woy! Men Ariel di m sal kò m. Men Ariel di m sal kò m. Ariel, nèg ou tande k t al wè Titanic ki pèdi yo, se anndan w wi yo pèdi. Se anndan w wi yo pèdi Ariel. Ou genlè panse se anndan m yo pèdi a. Woy! Woy! Men Ariel touche pwen m nan. Men Ariel rele lwa m yo. Woy! Nou menm Ayisyen, kilè n ap aprann konnen kisa k yon otorite? Pou nou respekte yon otorite. Osi biza ke sa ka parèt, Peterson pran nan yon Stéphanie bò katedral. Han. Bonjou, bonswa entènèt, se Dodole Babilòn. Li shock you! M konnen nou pral di m fou. M konnen nou pral di tèt mwen pati. M pa vin fè moun yo kouri la non. Men, sa pa t ap yon pwoblèm si Stéphanie li menm, li te pran 2500 dola ameriken an. E sa pa t ap yon pwoblèm tou si Stéphanie te pran paspò a. Men pi gwo pwoblèm ki genyen an, se paske Stéphanie pran Leo Messi ti patnè a te genyen. Blòdè bezwen bann. Mezanmi o, gade bèl tonton m nan non. Mesye, gade yon tonton m genyen. Will you keep quiet? Depi w bezwen kòb moun pa mal pou konnen. Li shock you! Ou toujou bezwen pran pòz w ap bay moun may. M ba w yon goud la frè m nan. Woy, enben tonton e ou m genyen tonton. Pa gen lòt moun non tonton, ou menm sèlman m genyen. Enben, kiyès pou m tcheke? Monchè sa w ap pale a se zafè gadyen mwen m di w m pa gen anyen la. Tonton m pral degaje w tonton pou fouye anndan an, pou gaye anndan jan w kapab paske fò w jwenn yon bagay ban mwen, mwen m bezwen yon ti kòb la, w ap degaje w wi tonton e ou m genyen mwen menm. Kijan m ap degaje m ba ou, ou pa ka al vòlè. Woy, kounya la tonton, ou bezwen pou yo di m eritye tonton m? En en, bonè konsa, m twò jèn. Men ni wi, yo di m se yon ti vagabon w ye, ti malkadi. Ou pa wè w pa ka boule a papa w, toutan se mwen w ap vin anmède. San peche, m pa mande mal pou ou. Woy! Gad mesye san peche. Oh oh, sa k gen la mèt pa mande mal pou ou, kòman w ye? Gad figi nonm nan kay frekan. Ou tou lèd. Woy, tonton jwenn anndan m. Tonton, ou fè m santi m blende, m santi m danble la wi. M santi m gon fòs pou m di koze. Woy, gade tonton m di m lèd mesye. Gade, tonton, fò w pridan wi lè w sòti nan lari a. Pa sòti san kat ou non. Pa sòti san kat ou non tonton. Woy, tonton, y ap ba w bwa kale wi. Ala frekan! Bon ou menm ki vòlè kabrit yo pa ba w bwa kale. Woy, tonton branche wi. Gade tonton m jwenn nouvèl la oh oh Enben tonton, ban m eksplike w Kounya la, se mwen menm k ap pase yon kote, m wè yon ti kabrit ki kouche atè a. Ti kabrit la pa menm ka kanpe menm non. Kounya la m pran ti kabrit la, m di ban m al sove li, m al lakay mwen avè l pou m fè remèd pou li. Lè m rive lakay la tonton, m fè remèd pou ti kabrit la. Ti kabrit la leve kanpe brap. M tèlman sezi tonton. Bon kounya, te gen yon gwo chodyè dlo cho sou dife a. Ti kabrit la menm ki pa konnen, li panse se pisin, ti kabrit la al plonje wi. Men lanmò a wi. Men lanmò a, ou tande yo di m vòlè kabrit la. Mwen menm, depi lè a tonton, moun yo ap kouri dèyè m wi. Se kouri m kouri kite Okap. Yo di yo depi m met pye m Okap y ap ban m bwa kale. Mwen menm, bon, Hee, mwen, m konn vòlè? M konn vòlè tonton, ou konnen m konn vòlè? Epi tou tonton, m se moun la ou pa ban m kòb la la, m ale m pran foto m simaye l. M di men nèg k ap travay pou ti seren wi. Ranje non m rele men vòlè kabrit m fè yo ba w bwa kale. Woy tonton m mouri. Baba! Dodo m di w m pap antre Dodo. Epi pa fòse m non. Pa fòse m antre Dodo. Oh oh. An Linda, kòman w pap antre a Linda? Sa w vle fè m la Linda? Linda m mennen w vini la Linda, ou di w pap antre. Ala derespektan mesye. Yon Dodo ou pran m, Pou mennen m nan otèl, ou pa t menm mete m okouran menm, m pa konnen si n ap vin nan otèl, ou mennen m la epi kounye a w vle m antre. Pou ki jan de fanm ou pran m menm? A derespektan. Dodo fò gen respè pou moun wi Dodo. Pa janm fè m bagay konsa tande. Woy Linda w bon sou mwen. Linda w bon sou mwen. Linda, lè m konn mennen w nan store w konn konnen? Èske w konn konnen Linda? Lè m konn mennen w nan makèt, ou konn konnen? E gade m gade m m wè w k ap bwote bagay pot bay fanm ou yo. Lè m mennen w nan restoran Linda, èske w konn konnen? Hein? E gade m gade m m wè w k ap chalbe manje wi. Gade m gade w k ap boure manje wi. Linda, m konnen nou wi Linda. Bann moun tibedou, ras moun mal. M konnen nou wi, bann manje kandelam. Dodo m wè w rete w ap fè pale anpil la la Dodo. Talè m se moun la m rele anmwe m di men w ap fè kadejak sou mwen wi. Woy Linda w jwenn anndan m. Linda w jwenn anndan m wi Linda. Linda, ou gen panse w p ap antre nan otèl la? Ou gen panse w p ap antre? Ebyen Linda mwen m pa pral pwolonje blennde a ba ou. Woy Linda, m p ap pwolonje melyèt la ba ou. Woy Linda e tout longè m pral pwolonje l. Tout longè wi Linda. Dodo sa menm non gon frekan nan kò w. M wè w sanble a rat ki mouri nan pwazon. Linda m pa gen pwoblèm pou m di w ki bò rat la mouri an non. M pa gen pwoblèm. Depi w bezwen m di w ki bò rat la mouri an m ap di w wi Linda. Dodo pa chanje non. Ou gen panse m chanje. Woy Linda, m wè w gen sant diri chode wi. Ou gen sant diri chode wi Linda. Ou pa santi sa non. Ou p ap santi sa. Oh oh Dodo se sa w t ap di? Enben pale toujou non. Linda genlè e fanatik Brezil ou ye wi Linda. E m santi sa paske m wè w met drapo a nan dan w. Men sèl bagay Linda, m pa konnen si yo vann pafen avè deyodoran pou dan. Paske dan w merite yon ti pafen avèk yon ti deyodoran wi. Bon kounya la, kote ou menm ou panse m ta pral pran pou m te mete sou vant mwen? Oh! Yon ti gason frekan tankou w, ou pale anpil, epi kounya ou panse m ta pral pran mete sou vant mwen? Enben Dodo ban m di w sa jodi a, m pa gen sèso pou m kwoke ranyon. Woy! Kale m lajan m! Remèt mwen tout kòb mwen! Tout kòb m konn depanse pou ou yo! Remèt mwen tout kòb mwen! Woy fout, retire kò w sou moun, vòlè kabrit. Woy, Linda w mouri!